Yo, mye kote w vin la jodi a? Ah monchè, ou konnen m te gentan di konsa m ap ateri sou ou monchè. Yo, sa vrèman bèl bagay sa. Anben, se ti plas sa m te gentan rezève menm pou m te gentan desann yo menm. Ou wè lòt nèg yo gentan kite nou la menm, sa k gen menm, sa n ap fè? Yo, m gon kesyon pou ou avan nou ale menm. Ah men tande w konnen ansyen patnè m ou ye, dayè n te gentan kite w Ayiti menm, jis m desann nou kwaze ankò menm, sa k gen? Souvan menm, m toujou desann nan otèl, m desann pa yon patnè lòt moun Ayiti. Èske ou pa gen fanmi Ayiti, frè oubyen sè ki isi ke ou te ka. Ou pa janm di m non sè w ni non frè w menm, gad sa k pase menm. Bon, pou m byen di w, m tande ke m gen yon frè, men m pa janm kwaze avè l non. Dayè nou pa t leve nan menm andwa. Misye te leve Ayiti, mwen m leve Ozetazini, e sa ye. Jis m annik ateri la menm, se m pral chache jwenn nèg yo la menm pou m ka konnen, antre nan konvèzasyon avèk fanmi an menm, paske m pa konnen yo ase byen tou non. Paske an palan de sa tou frè m, m pa konnen, fò m mete w okouran, m gen yon tifi menm. Manzè rele Chandou. Se nan telefòn nou pale, m te gentan di manzè ke m ap ateri. Men jiskaprezan, m poko wè a manzè non. Ou kwè nan li anpil, pa vre? Oh! Si m kwè nan li mwen, si m pa t kwè nan li monchè, m pa t ap desann nan otèl la monchè. Ok, ban m ba w istwa baz. M gen yon patnè m menm, nou te leve ansanm baz. Misye t ap viv Etazini, li pa t janm konn desann kay paran l menm jan w fè a. Men misye te gen mennaj Ayiti menm. Lè misye gen mennaj Ayiti, li antre. Vrèman, li vin pran plezi l ak mennaj li. Epi tou menm, ak kiyès mennaj li a te twonpe l? Se ak yon fanm. Mwen pa kite sa rete non menn. E menn, n ap priye, n ap priye menn, yo, nou p ap twò rete non menn, fò n lage menn, fò n kòmanse mache menn. Yo, sa w di a menn, li vrèman fò papa, paske gen anpil moun k ap pale de sa menn, paske menn, gen tou èske m pa janm kwaze avè l menn. Aben menn, se avan m ap plede vire, yo menm ki pou ban m tout kontwòl yo nèt wi. Ebyen pa gen pwoblèm non, n ap, n lage. Se kòman li, misye menm baryè kay misye fèmen. Ou di tout sa non mande n ap jwenn. Wa bese solèy la mwen, kyèt sa ap deranje m lan. Sa k gen menm frè? Sa gen la menn, m devan lakay ou a menn. Ah ok, mèt antre? Ok, pa gen pwoblèm, m wè baryè a ouvè, m ap antre, pa gen chen papa? Pa gen chen monchè ou mèt antre, m nan chanm nan la wi. Yo epi m ap tann ou menn paske m pral fè yon sòti la m ap tann ou. Ebyen rive non frè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, misye pral antre la menm. Fò m pral kot bòs la la. Bagay sa yo. Oh, kiyès sa? Kiki! Ye. Sa k gen la menm? Ebyen antre non frè. Ale, a misye kouche, kouche. Ah, ok. Depoze la. Ah, poze, poze la. Poze. Ok, mwen pa ke kraze. Pa ka kraze, mwen chita, mwen chita. Tou menm. Yo, konn sa k gen la? Sa k gen la? Mwen poze pou tann tout bagay nèt, sa vle di la, te la nan pye m la. Sa vle di m te di w konsa m gon patnè m k ap antre menm. Kisa? Tiwa menm. Kòmsi misye vini la? Misye antre menm. Semèn pase m tou ka misye menm nan otèl. Kounye a la misye lakay li menm n ap vin wè misye la. San misye pa konnen baz m ap ateri sou misye. Jan w di m nan la, depi w di m gen dyaspora kounye a pa gen bras wi. W ap rive tou? M pa gen pwoblèm men deja avè w m ye menn. Mwen m konnen mwen m stil nèg la depi nèg yo sot lòt bò papa mwen m pa kole sou yo. Ah misye pa konsa menn, misye yon jèn menm jan avè nou baz, misye l ap konprann nou nenpòt fason baz. Ebyen ok menn, depi w ap lage. M ap mete li san pye menn, m ap mete li san pye menn. Men sa li papa. Bismillah papa, mete li san pye m la menn. Pa di men misye gentan voye fre konsa non. Non, mwen gen nouvo tenis papa. Ou konnen m te toujou fre. Ou konn patnè w te toujou fre monchè. Sa ye papa. Alèz. Lage nou frè m. Yo, wè lè w rive baz. Poze. Men lè w ta, m pa konn madanm misye non. Men lè w ta konn madanm misye, pa fè kòmsi w etone paske misye se yon nèg menn yo. Misye chaje fanm. Li pa chaje fanm non men li pa renmen kòmsi lè moun ap pale lèd de madanm li menn. Non monchè. Pa mwen menm sa sa misye figi papa. Se figi w non menn. Yo wè m bon menn. M sot pran solèy oubyen miwa. Ou wè tout ba oh. M sot pran solèy la baz. Avans non. Ebyen. M gen la m kòmanse gwo nèg wi papa. Ah ebyen alèz wi. Se nan lè dyaspora m ye tou pase m pral pati la. Ebyen ale non menn, m pral ka misye menn. Mesye menn. Ebyen ale. Nan premye sa sa se vrè nan kay nou ale. Bebe, kote w te ye? Ah, ou konnen cheri, m te chita nan salon an. Wi, sa. Sa n ap fè la, mwen ap fè ti makiyaj. Kòman kò a ye, cheri? Jodi a ke m kontan anpil, wi. Dèske mwen retwouve m. Paske lè m te kite Ayiti a, sa pa t prete m atansyon paske m te kite yon moun chè pou mwen dèyè. Ou pa imajine kòman m te sonje w. Bon, m te panse anpil avèk sa. Men, kòman w te santi w menm lè m te lèse w la, kijan ke ou te konprann tout bagay yo, ki rezon ke ki fè ke mwen te kite w la menm? M jis te santi w manke mwen. Apre sa ke ou pa t jwenn mal alèz nan kay la, paske m te gentan fin twò abitye cheri. M toujou, ou deja konn sa. Bon, apre sa, ou konnen mwen, m jalou cheri, nan tout bagay mwen, m jalou. Mwen menm fò w di m si w pa yon lòt moun paske mwen, m pa vle pale non cheri. Non, pa enkyete. Paske mwen vle m tande w yon ti gason ki t ap pale avè w oubyen li te renmen avè w paske mwen m te kite w dèyè se sèl ou menm ke mwen konnen w genyen. Ou konnen m toujou vle alèz ansanm avè w paske ou se moun pa m deja cheri. Pa m di w pa bezwen enkyete. Pa bezwen enkyete. Ebyen cheri, kòm m wè w t ap fè yon ti mekòp la, ki bò w prale menm? Okenn kote. Ah, m te chita nan salon an, jis pou m te vin retwouve w nan chanm nan paske m pa ka kite lòt bò a, se ou menm ki vin jwenn, fò m pase tan ansanm avè w cheri. M renmen sa. Apa m santi bon vre cheri, sa w pral fè pou mwen la? Kisa w vle? Ah, ou konnen, tout sa w fè pou mwen, l ap fè m plezi paske se pou ou m ye deja. Ah ok, talè m pral prepare yon ti bagay pou ou. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm, non bebe, m ap fè yon ti repoze m paske m fatige. Oh, hey bro. Hey, how you doing, sir? I'm fine, you? Hey, what's up, man? I'm okay, man. What's up, man? Oh. How you doing? Yo, hey, chita non. M apiye, m apiye. Ou pa ta apiye lakay mwen. Alèz. Yo, sa k genyen? Frè, sa k pase menm? Ou konn sa k fè m vin la menm? Ban m rezon an. Ou konnen menn, nou pa gen lontan menn. Ou toujou konn ap pale m de madanm ou. M pa konnen sa fè youn. Aprè sa menm, m sonje moman m te pase okay yo baz. Yo, ti moman sa n te pase a menm, vrèman agreyab wi. Sa k gen menm, amou avèk mon frè la, e bon patnè w. Misye, sa e patnè m baz. Depi lè w vwayaje a menm, e a misye m poze. Ah, misye se yon lòt boul grenn menm jan avè m li ye. Alèz monchè, misye ti teyat menm. Ah ben, frè pa m. E non pa m se Tiwa Tifay. Non m se Ti Teyat. Ah, m kontan wè w. Misye pale m de ou anpil, paske m sonje m te kontre misye sou plas la. Misye ap pale, chak lè m vin lakay misye, misye toujou ap pale m de ou menn. E jodi a m santi m fyè paske m rekonèt ou brother. Ebyen ni mwen tou frè pam, anchante, mwen mèt tou lakay ou baz. Pa gen pwoblèm non. Wi ann pale non frè pam. Relax sou mwen map fon ti ti li la. Pa relax sou la monchè, ou konnen misye se ansyen bout grenn li ye. Monchè men, m byen di w papa, ti tan m ta pase dèyè a menn. Yo, yon kote l te bon mwen, yon kote l pat bon mwen paske m te kite fanm nan baz. Ah monchè sa ka toujou fèt lè gen avèk madanm ou lè konsa ou pa gen madanm ou. Sa k gen menm? Al prezante madanm mwen. Fè m wè non nou oblije nou konnen non. Baby, come on baby. Chéri. Wi baby, m ap prezante w zanmi m. Sa se Kiki. Sa se ti teyat.